Bondye m nan beni w, mwen salye w, kèlkeswa kote ou ye nan lè sa a k ap tande nou nan non Jezi. Sijè nou pou jodi a se nou ka toujou fè pwojè, men se sa Bondye vle a k ap fèt. Ann fè yon lekti nan Jak chapit 4 vèsè 15. Li di, Okontrè, men sa pou nou te di, si Bondye vle, n a wè demen. N ap fè sa osinon sa. Jak chapit 4 vèsè 15. E ou ka kontinye fè lekti tou nan Jak chapit 4 vèsè 13 jiska vèsè 17. Aprè Jak te fin pale nou sou detachman nou dwe genyen ak bagay ki nan mond sa a nan leson pase nou te wè a, li vle ansenye nou pwojè nou yo. Yon moun ki pa gen yon plan pou l konnen kote l soti, kote l prale, gen dwa pa janm rive kote l prale a. Poukisa chak moun nan lavi a dwe gen yon plan pou lavi li? Lapot Pòl te gen yon plan pou ministè li. Nan Travay chapit 16, si w li l w ap wè sèvitè a, li te gen yon plan pou ministè li. Anpil lòt moun nan Ansyen Testaman an yo te gen plan. Ou ka pran Abraram, te gen yon plan pou l te ka ale nan peyi Bondye te pwomèt li. Jenèz chapit 12, vèsè 13. Nou ka pran tou Jozèf ki te gen yon plan pou Ejipsyen yo pa t mouri grangou. Moyiz, David, Salomon, tout te gen plan pa yo pou pèp Bondye a. Men yon moun ki fè yon plan Bondye pa ladan l, li se yon moun ki manke anpil sajès. Se sa Jak ap ansenye nou. Nou dwe gen pwojè, men Bondye dwe la ansanm avèk nou nan pwojè yo. E youn nan lòt bagay, nou pa dwe twò ap vante tèt nou. Tout moun dwe gen yon plan pou lavi li, pou fiti li. Men plan l pral fè a pa ka dwe fèt san Bondye. Nan vèsè 13, chapit 4, Jak te fè referans ak yon gwo negosyan nan epòk li a ki t ap planifye nan lavi l gwo biznis li te posede. Li t ap planifye konbyen ane l ap pase, epi konbyen benefis tou l ap fè pandan ane sa yo. Li pa move pou yon moun byen planifye lavi li, fè bèl pwogram pou lavi li, panse demen ki sa l ta dwe ye, kòman l ta dwe fini, e defini tou benefis li tou nan biznis li yo. Men pwoblèm ki genyen nan planifikasyon yo, se ke jan nou fè yo a, epi avèk atitid nou genyen an tou. Anpil fwa nou planifye, se kòmsi nou gentan konnen sa k pral pase, nou gentan konnen sa k pral rive. Sa, nan Pwovèb chapit 27, vèsè premye, Labib di nou, Pa fè grandizè pou sa w pral fè demen. Ou wè jodi, ou pa konn demen. Jak envite chak kretyen yo pou yo gen yon atitid imilite devan Bondye. Chak kretyen yo, lè li ap planifye, dwe envite, dwe pale ak Senyè a, e dwe di, si Bondye vle, m ap reyalize tèl bagay. Paske inik moun ki konnen si w ap wè demen, w ap wè ane w ap fè plan yo, se sèlman Letènèl. Lapot Pòl nan vil Efèz t al preche levanjil nan sinagòg yo, nan youn nan sinagòg ki te gen ann Efèz, li t ap diskite avèk Jwif yo, sa te tèlman bon yo te mande li pou l te rete lontan ak yo. Men li pa t vle. Avan li te kite yo, li te di, M ap retounen vin wè nou, si Dye vle. Nan Travay chapit 18, w ap jwenn li vèsè 20 ak 21. Nan 1 Korentyen chapit 4 vèsè 19, li te di frè ak sè Korent yo konsa, Enben, si Bondye vle, m ap vin wè nou avan lontan. Menm bagay la repete nan Filipyen chapit 2 vèsè 19 e vèsè 24. E menm tou n ap jwenn nan Ebre chapit 6 vèsè 3, otè a di, Ann pouse pou pi devan. Se sa nou pral fè kounye a, si Bondye vle. Sa vle di lavi lòm se tankou yon vapè li ye. Li parèt yon ti tan, aprè ou pa wè l. W ap chèche l, ou pa wè kote l fè. Lavi nou pa vo anyen san Bondye. Nan Sòm chapit 102, vèsè 3, salmis lan di, lavi l ap disparèt tankou yon lafimen. Ezayi menm di se tankou yon zèb nou ye. Jòb di menm bagay la tou. Donk sa vle di, lavi nou se nan men Bondye li ye. Nou pa konnen kisa k ka rive nou demen. Nou pa konn kisa k ka pase nou demen. Konsa, moun ki gen la sagesse de Dieu, moun ki gen lavi Bondye a nan li, dwe fè tout plan li yo ak Bondye. Nou ka toujou fè pwojè, wi, paske li bon lòske nou fè pwojè, lòske nou fè pwogram pou lavi nou, men se si Bondye vle n ap egzekite yo. Si Bondye vle, n ap rive atenn yo. Li nesesè pou nou konnen ke chak ide, chak ti detay nan lavi nou depann de Bondye. Tout sa n ap fè depann de Bondye. Konsa nan tout pwojè nou yo, nou dwe di si Bondye vle. Lemonn sot fè yon gwo eksperyans, ou menm ki ap tande m, avèk maladi sa k rele kowonaviris. Anpil moun te fè gwo pwojè, gwo plan, bèl planifikasyon, te fè anpil pwojè. Men yo pa t janm konnen nan yon ti tan konsa, bagay la t ap vire nan men yo. Yo pa t janm konnen, yo pa t janm imajine yon bagay konsa. Yo pa t janm panse si yon bagay konsa t ap pase nan lavi yo. Se pou rezon sa a, chak plan n ap fè, chak pwogram n ap fè, nou dwe envite Lesenyè, bay Senyè a premye plas nan pwogram sa yo. E sa k fè, antanke kretyen, nou pa dwe ap vante tèt nou. Nan Jak chapit 4, vèsè 16 a 17, nan vèsè 16 la, l di, fè grandizè se peche. Sa vle di, yon kretyen ki ap vante tèt li pou travay li fè ak fòs li posede, malgre se ak fòs li, peche. Paske si w fè l, se gras ak Bondye. Donk, kretyen premye syèk yo ak moun Jak adrese lèt la te tèlman ògeye nan epòk pa yo a, te manifeste menm plan yo te genyen pou lavni yo. Yo t ap fè gwo bagay, yo t ap di gwo bagay, yo t ap di sa yo pa ta dwe di, yo t ap kite ògèy yo mennen yo ale. Bib la prezante nou moun k ap fè grandizè kòm moun ki pa konn Bondye. Nan Women chapit premye vèsè 18 rive nan vèsè 32, ou ka li l. Sa ki rezève pou moun konsa se kòlè Bondye. Pòl te bay Timote atitid sa a kòm siy dènye tan nan 2 Timote chapit 3 vèsè 1 a 9. Kòm siy dènye tan, moun ki ap vin ògeye, y ap renmen lajan, y ap renmen fè sesi, yo p ap renmen frè yo, yo p ap gen lanmou nan kè yo pou anyen. Yo ap sèlman wè pwòp tèt pa yo. Y ap sèlman wè yo menm ki rive, lòt yo zafè yo echwe. Yon atitid konsa pa fè Senyè a plezi. Yon atitid konsa se yon peche. Tout sa nou ye, tout sa nou reyalize nan lavi nou, se Bondye ki pèmèt yo. Nou pa ka pran glwa sa a pou nou, paske se Bondye ki pèmèt. Se Dye ki ban nou kapasite a. Se Dye ki pèmèt nou ye sa nou ye a. Sa se yon peche ki grav. Se vòlè n ap vòlè glwa Bondye. Sa rele ògèy. Se chache n ap chèche pou nou parèt. Pou moun bat bravo pou nou, pou moun di, waw, entèl bon, waw, entèl se yon nèg ki respekte, waw, entèl se yon nèg ki gen konesans, toujou ap pouse kò nou, fè grandizè. Nou pa janm, nou bliye ki moun ki fè nou sa nou ye a, se Bondye li ye. Sa ki rezève pou nou, se chatiman Bondye. Sa ki rezève pou nou, se chatiman. Li di, pa fè byen ke ou te dwe fè, se peche li ye. Men yon lòt bagay, pa fè byen, tout sa ki bon ou ta dwe fè, ou pa fè li, se peche. W ap jwenn sa nan Jak chapit 4, vèsè 17. Jak kontinye ak menm ide a, e lè li te itilize mo sa a, se poutèt sa. Sa li pral di pi ba a gen yon rapò ak sa ki pi wo a. Moun ki pa fè byen li konnen li gen pou l fè, se peche. Jak ap mande kretyen yo pou yo abandone espri ògèy yo genyen an, pou yo obeyi ak Bondye. L ap di yo, Nou konnen ki sa pawòl Bondye di sou yon moun k ap planifye san Bondye, sou yon moun ki ògeye, sou yon moun ki pa vle admèt se Bondye k fè l ye sa l dwe ye a, e ki pa menm vle admèt se Bondye k ap kontwole lavi l, ki ka dwe k ap vante tèt li. Li dwe reflechi, paske sa w ye a, se Bondye ki pèmèt ou ye. Tout konesans ou yo gen, ou genyen yo, se nan Bondye yo ye. Si yo pa mete yo, si w pa mete yo an pratik, si w pa fè yo, w nan dezobeyisans. Gen de leson nou ka tire nan vèsè sa a. Premyeman, Bondye ap jije nou dapre kantite konesans nou genyen sou li. Dezyèmman, gen anpil moun ki konnen fè peche se sèlman fè mal. Jak ansenye nou, tout byen ou neglije fè, tout sa w konnen ki bon ou ta dwe fè ou pa fè l, se peche. Pa lonje men bay lòt yon frè w ki nan nesesite, ki nan bezwen, se peche. Refize obeyi lapawòl Bondye, se peche. Yon moun k ap fè plan, jan nou sot di w la, pou lavni li, se byen. Men ou bezwen fè gwo pwojè w yo, gwo vizyon w yo, anba Bondye, anba pwoteksyon Senyè a. Yon moun ki pa planifye pou demen l, lè demen rive sou li, l ap wè li pa reyalize anyen. Men, nan plan li yo, li dwe envite Bondye. Li pa dwe bliye Bondye, paske se Bondye ki mèt tan an, se Bondye ki mèt lavi a, se Bondye ki fè li ye sa li ye a. Tout moun k ap planifye dwe di si Bondye vle. Tout moun k ap fè planifikasyon. Lè ou fin planifye, di, si Bondye vle, m ap fè sa. Epi ou ka mande Senyè a pou l ede w. Pa vante tèt ou. Konnen se Bondye ki fè ou sa w ye a. Pa pouse kò w. Konnen se Bondye ki ba w konesans lan. Pa imilye moun ki bò kote w la. Pa imilye frè k avè w la. Pa imilye frè ki nan antouraj ou, moun ki nan antouraj ou paske ou gen plis konesans, paske w sesi, ou rive la, ou pa rive la. Donk, sa w ye a, se Bondye ki pèmèt ou ye. Maten an, m ankouraje w, nan moman sa, m ankouraje w pou reflechi avèk pawòl sa yo, pou w pa vante tèt ou, e lè w ap fè plan w yo, pou w kapab envite Lesenyè ladan l, paske Senyè a, se li menm ki mèt tout bagay. Senyè a, se li menm ki mèt tout bagay, e ou pa ka fè anyen san volonte Mèt la. Ann al kot Senyè a. Senyè etènèl, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi, Senyè, paske se ou k mèt tan, se ou ki kontwole tout bagay. E Senyè, nou mande w padon si nou te konn pran de desizyon tou, Senyè, ki pa t nan volonte w. E gen anpil moun k ap tande w nan moman sa a, Senyè, k ap tande nou, Senyè, ki bezwen yon chanjman datitid, ki bezwen yon chanjman de konpòteman, paske yo kwè ke konesans yo genyen yo pa dwe konte sou ou. Yo pa dwe met espwa yo nan ou, alòske se ou ki ka fè yo reyalize plan yo, objektif yo, pwogram yo. Nou mande w, Senyè, o non de Jezi, beni chak grenn moun k ap tande nou, Senyè, kase chenn, kase kòd, tout sa k dekouraje, e mete ankourajman nan yo, ba yo fòs, ba yo kouraj pou yo kapab atenn sa yo dwe atenn nan, Papa. Kanpe avèk yo pou nou, Senyè. Tanpri, Papa. O non de Jezi. Amèn. Bondye beni w. Nou swete n ap wè yon jou konsa ankò, a la glwa de Dye. Bondye beni w.